Povrete k ap swiv ou. Premye bagay, ou gen yon diskou ki pòv, ou gen panse ki pòv. Lè yon moun pòv, kite l sèlman pale, w ap gentan wè l pòv. Panse moun nan pòv, ide moun nan pòv, e pawòl k ap sot nan bouch li, yo trè pòv. Lik 6, vèsè 45. L'homme bon tire de bonnes choses du bon trésor de son cœur, et le méchant tire de mauvaises choses de son mauvais trésor, car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Sa vle di, jan kè w ye a, se sa bouch ou ap di. Lè m bezwen konn eta kè w, men senpleman di w pale. Dezyèm karakteristik, lè ou remake espri de povrete, moun sa ap toujou tranble devan moun ki gen lajan. Depi w remake lè w nan prezans moun ki gen kòb, menm mo ou gentan pèdi. Ou gon espri de povrete k ap swiv ou monchè. Ou vin manipilab. Ou dwe gen respè pou moun ki gen lajan, men ou pa dwe pè moun ki gen lajan. Twazyèm karakteristik de espri de povrete. Moun ki gen espri de povrete a, li sèlman vle resevwa, li pa janm vle bay. Tout tan se resevwa l de vle resevwa, men l pa janm bay anyen ki sot nan men l. Ou gen 10 soulye, epi lè w wè soulye nan men moun, w ap mande l ankò. Acte 20, verset 35, kisa l di? Il y a plus de bonheur à donner. Il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Qu'à recevoir. Moun k ap bay la, li gen plis bonè ke moun k ap resevwa. Katriyèm, moun ki gen espri de povrete a, moun sa toujou ap konsome san l pa pwodui. Sitou pou medam yo, chak kon yon lès, chak kon yon fo zong, chak kon yon bèl sak, l ap achte yo. Pou otan, li pa gen okenn kote l ap pwodui lajan. Moun sa rete la, l ap konsome lajan, konsome lajan. Li pa gen anyen ki pwouve l ap fè lajan. Lè sa ou s on moun ki gon espri de povrete. Si sak ou a pi bèl ke sak nan tèt ou a, ou pòv. Si sak ki nan men w lan, si telefòn ki nan men w lan, li koute pi chè pase lajan ou gen nan bank ou, ou non pòv. Moun nan ap achte yon iPhone pou 1500 dola. Akawont li, li rete sèlman 100 dola. Sa se espri de povrete. Sa w genyen an, miltipliye l pito. Demen l a ba w plizyè iPhone. Senkyèm karakteristik de espri de povrete, se lòske moun nan li santi anndan l, nenpòt sa l wè nan men moun, nenpòt sa l remake, ou remake tout sa w wè, ou anvi mande l li. Tout sa w remake sou moun, ou anvi se pou ou l ye. Moun ki gen espri de povrete a, gen pafwa l genyen, li pito al mande prete l wi. Sizyèm karakteristik de lespri de povrete, se lòske ou toujou nan dèt pèmanan entèminab. Tout vi w se dèt. E sa pa janm ka fini. Ou dwe entèl, ou dwe entèl, ou dwe entèl. Lè w wè yo, ou vle kache. Kisa tèks la di? Le riche domine sur les pauvres. Le riche domine sur les pauvres. Et celui qui emprunte est esclave de celui qui prête. Moun k ap prete a, li esklav moun l ap prete nan men l lan. Sa vle di lè w se yon moun k ap prete, menm si yo pa wè ou gen chèn nan men w, ou gen chèn nan men. Depi w wè w ap prete sèlman, entèminab, konnen ou nan esklavaj. Ou bezwen liberasyon. Kisa pawòl de vi a di? Les pauvres sont dominés par les riches. Les pauvres sont dominés par les riches. Ceux qui ont des dettes. Ceux qui ont des dettes, wè sa di dèt, dèt. Sont prisonniers. Sont prisonniers. De ceux qui leur prêtent de l'argent. A di lè w ap prete nan men moun, ou tou antre nan prizon. Libere tèt ou. 2 Wa 4 vèsè 7, kisa l di? Elle alla le rapporter à l'homme de Dieu, et il dit, Va vendre l'huile. Va vendre l'huile. Et paie ta dette. Et paie ta dette. Ekoute byen, lòske lajan antre nan men w, premye bagay ou fè, se pa vin ba ofrann, se al peye dèt ou. Gen moun, lajan antre nan men l, li konnen l dwe moun nan, l pa ba li. Setyèm, moun ki gen yon espri de povrete k ap swiv li a, li gen yon jenewozite eksesiv. Moun sa pa epanye. Tout moun li wè, li vle bay. Povrete. Li remake moun sa, oh, li pa gen soulye, men. Li rete, oh, li pa gen rad, men. Oh, ou gen pwoblèm kay, men. Epi lè l gate, l pa wè anyen. Espri de povrete. Ou bliye sa ou te dwe regle. Ou vin tèlman sansib. Gen lenpati pou tout moun ki nan pwoblèm. Espri de povrete. M pa di ke ou pa dwe fè jès avèk moun. Ou pa dwe jenere anvè moun. Men leksè an tou nwi. Lè w remake tout ti sa k nan men w, depi w wè moun ou vle ba li l, frè, chase espri sa. Ou pa janm vle epanye. Depi lajan antre, se depanse, se bay moun. Ou pa vle epanye. Espri de povrete. Uityèm karakteristik de espri de povrete, se lòske ou remake relasyon ke ou gen avèk moun detwi fasil. Paske an reyalite, tout pòt k ap ouvri pou ou se moun. E sa k fè yon moun ki di m pa bezwen moun, ou tou pa bezwen Dye, paske sa Bondye ap fè pou ou a, se pa yon moun l ap pase. Labib di frape, y ap ouvri pou ou. Se Jezi ki di m frape. Men èske Jezi ki di m frape a, se li k dèyè do pòt la? Gen yon lòt moun dèyè do pòt la. Moun ki dèyè do pòt la, se paske l te gentan pase nan pòt la. Donk, lòske Labib di w frape, sa vle di se yon ansanm de moun ki antre nan pòt sa deja. Li di w frape, moun sa yo ap ouvri pou ou. Lè Bondye pèmèt ou gen yon kontak yon medsen lopital la, lè w gen maladi ou pa ka ret nan lin paske ou gon moun anndan pòt la. Ou gon kontak direktris bank. M si w wè tout moun nan lin ap vole anlè pou al nan bank, ou gon moun dè do pòt la. Si yon moun remake telefòn li ap toujou gate, yo toujou ap pran telefòn li, sa se yon espri de povrete. Paske kontak ou se nan telefòn ou li ye. Majorite kontak ou gen ou vin pèdi telefòn nan, ou pa gen kontak sa yo ankò. Nevyèm karakteristik de lespri de povrete, se timidite. 2 Timote premye vèsè 7. Car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Si Bondye pa ba w yon espri, kiyès ki ba ou l? Sa vle di lè w timid ou posede. Li di se pa espri sa m ba ou non, men ki espri m ba ou? Espri de fòs. Sa vle di lè w timid ou pèdi fòs. Espri de sajès. Lè w timid ou sòt. Li vèsyon pa w la pou mwen. Car ce n'est pas un esprit de timidité, de lâcheté. De lâcheté, kanpe la. Li di se pa un esprit de timidité et de lâcheté. Lè w timid ou lach. Mais un esprit de courage. Yon espri de kouraj. D'amour et d'enthousiasme. Et d'enthousiasme. C'est un esprit actif. C'est un esprit actif. Et aimant qui nous rend forts et capables d'aimer. Ou wè lè w gen espri de timidite, ou kòm nan yon prizon. Ou pa santi w gen fòs pou fè anyen, ou santi w enkapab pou fè sa w bezwen fè a. Lè sa ou p ap janm avanse nan vi a. Ou santi ou pa diy pou fè sa. Ou santi w enkapab pou fè sa. Ou vin santi w lach, ou pa ka avanse. E w gon gran destine, ènmi an kenbe w nan kaj. Dizyèm, se fos imilite. Bondye mete w nan pozisyon, jwi pozisyon an. Si Bondye pèmèt jodi a, ou kapab gen sekirite, avan ou pa t genyen, jwi sekirite w. Pa antre nan fos imilite, non, m pa bezwen sekirite, m pa bezwen pwotokòl. Se fos imilite. Lè Bondye pèmèt ke w gon bagay w ap jwi, jwi l. San ke ou pa pase lòt moun anba pye, men jwi l. Pa fè fos imilite, non, m pa bezwen l, non, tout ceci n'est pas besoin. Si yon moun deside achte yon telefòn 1000 dola ameriken pou ou, pa di l ba w kòb la. Mantalite de povrete. Si ou ban m 1000 dola, ou pa di m se pou telefòn nan, m ap fè sa m vle. Men si ou di m men 1000 dola pou m achte yon telefòn, fò w ka wè m achte l avè l. Pi devan, lè l wè w konsa, l ap ba w yon machin. Dènye a se espri de parès. Pwovèb 6, vèsè 9. Parese. Parese! Kilè w a sispann pase tout jounen w kouche sou do? Kilè w ap sispann pase tout jounen w kouche sou do? Sou TikTok, sou do sou TikTok. Dizè pa ka pran w sou kabann mezanmi. Parese! Espri de povrete.